Ok, dakò. Kisa? Sèl kat la m gen. Konsa, konsa, si nenpòt ti bagay la, nou ka tonbe menm. Kòman kreten menm jan ansanm avè m? Ayo, konn kondi moto. Sa m gen m pa konn kondi moto a? Ou men non, moto nou kondi moto. E ou menm, kisa w konn fè ou menm? Moto nou konn kondi. An kalite. A ki la, mesye? Poze, poze. Ah, monchè, ban m bagay la non, men. Sa k ye? Bon, m pa rekonèt ou menm, bon bagay la, men kòman sa? Bon, pa Avanse. Ou toujou ap fè stil bagay. Ok, ou di m avanse, men poutèt kisa? Patnè m nèg Ki pwoblèm ou gen avè m? Ki pwoblèm ou gen avè m? Kòman ki pwoblèm? Ann nou rezoud pwoblèm nan. N ap rezoud li? Enben rezoud pwoblèm nan. Konbyen gla? Twa. Konbyen gla? Twa. La twa gla? Wi, twa. Lage 111, mesye. 111. Lage 111. Wè, nou rezoud pwoblèm nan. 111 ki la. 111 ki la. Tande, tande, ou di konbyen gla? Konbyen gla? Ou pa di ki chif ki la. Konbyen gla? Konbyen gla? Yes. Ou di konbyen gla, m di twa. Ou pa di ki chif ki la. Konbyen gla? Konbyen gla? 111, wi. 111. Eh, li pa 111. Eh, eh, eh. Kisa ki? Kaka voye. Kaptenn kaka voye. Kaka voye, kaptenn. 111. 111. Kòman sa w vire la? 111, monchè. 111, monchè. Enben, ok, dakò. Kisa? Sèl kat la m gen, mesye. A, mesye. A, mesye.